M tèlman renmen mesye k rele Tonton Bicha a, menm lè w wè rad li mete yo ra, m toujou jwenn yo achte kanmenm. Gade, jodi a l abiye konsa. M gentan konn sa, m abiye menm jan. Non, m renmen misye anpil. M renmen misye anpil. Kounye a Bicha, ou vrèman pran m pou enbesil. Ban m ede w tande. E konsa w tande moun nan kont lan. Eskize m wi madanm. Moun nan vin distab nou la. Kòman w wè moun sa rele? Paske w wè m bliye linèt mwen an. Fonse je w w ap wè. Wobè sifilis. Vwala. M pa renmen moun sou moun non. W pa ka wè de moun kanpe ap pale w annik parèt ou di se mari w. Paske m renmen wè tonton Bicha, m pa ka abiye menm jan avè li. Anpi tou, wi se Wobè a sifilis, se non pa m. So kounya Bicha w ap mache avèk fo ID, fake ID pou di moun se pa ou? Bon, kounya tèt a w pati nèt madanm. Madanm, anvan m fè.